Yo, men, e pa anyen, monchè, se... Yo. Ah, monchè, men, ou pa bezwen fache, men. Ou pa bezwen fache pou sa, monchè. Ah, monchè, men. Yo, men. Ou ban m anvi, wi, men. Sa nonm sa genyen nan telefòn sa ki bon konsa? An jwe l ap jwe. M ap distop, pa distop mwen la monchè, m ap jwe menm. Jezi! Oh, sa k pase w? Yo, m pa ka konprann non menn. Kòman fè dwèt ou long konsa menm? Sa? Kòman dwèt ou fè long konsa? Oh, gadon kaka mesye, m poko janm sezi konsa non. Kòman dwèt mwen long la? Pase w menm. M ap gade m depi talè a misye ap foure je l. Kòman dwèt mwen fè long konsa? Ou wè dwèt mwen long? Men, men. Ou pa wè longè dwèt ou menm. Sa w vle di pa la? Misye pa janm ranse avè m ankò tande baz. Yo. Dwèt mwen long. Non men pa anyen monchè si m di dwèt ou long men. M konn fè dwèt nan fò w? Monchè. A monchè kisa? M pa di w anyen la pou fache non men. Dwèt long. Monchè men kèt men misye mal konprann bagay. Yo e baz ou ye. E pa kesyon de baz, pa nan rete sa. Nèg la vin dwèt long epi ap vin di m e baz, e baz, e baz. Yo, jan de trip sa yo m pa fè yo tande baz. Ou pa bezwen fache monchè, e pa frè nou ye menm. Pa fè m kaka sa ankò. Ah monchè. Epi e paske w t wè m te chita la avan ki fè w ka ranse avè m baz. Yo, frè, gade longè dwèt mwen, gade longè pa w la baz. Yo, se pa pou rezon m fout w souflèt a sa w di a wi. Ah monchè, nou pa bezwen rive jiske la monchè. Si dwèt ou long menn. Pa janm repete konsa w di ankò tande papa. Yo, frè. Yo, frè kisa? Ann rilaks nou menn. Kèt menn. Se fache menn pou yon bagay. Ah monchè, dwèt nèg la pi long ke dwèt mwen wi menn. Misye pat bezwen fache menn. Ou banm anvi wi menn. Kisa, kisa m ba ou? Ou banm anvi menn. Ou banm anvi m pa janm fè blag a nèg ankò menn. Chokola ou frèm.